Mesye, nou poste nan baz la la, kot lòt nèg yo, m pa gen kontwòl nèg yo non mesye. Se pa dat non nèg yo fè n ap tann yo la. Nou pa gen kontwòl. Nèg yo pa konn fè tout tan sa pa vin nan baz la non menn. Ti pent cho bò kote m, mwen pa gen sezi. N ap pran plezi, boule money. Yè swa m reve m wè m nan yon Ferrari. Ansanm ak patnè m yo, m wè m ap fè lari. Ti pent cho bò kote m. Oh, gade nèg yo. Yo, yo, yo. Yo, mafya. Black H, saj. Nou pi saj ke sajès, wi frè. Oh, men sa k pase? Depi lè m ap vin la, m wè vizaj tout nèg anfòm wi menn. Sèl Techlè menn. Sa k pase frè? Sa w genyen menn? Sa k genyen menn? Se konsa ye menn. Pale avè nou menn. Yo, tout nèg byen alèz menn. Ah, monchè. Mesye, te kwè pandan m ap vin la, m gon sèl grangou k bare m menn. Lè m al bò machann pen a ze a, m di l fè on pen a ze mwen, machann nan nèke kase ze a, menn m on kaka poul anndan ze a. Woy, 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 oh! Epi tris sèlman w tris frè. Ah monchè, oh! Yo, enben yo, enben yo, enben frè, m gon bagay k ap trakase m depi avantyè tou papa. E vre menn, yo, ban m di w menn. E kwè gran papa m ki gon bèf menn. Epi misye pa janm ba bèf la dlo menm, menm, menm non. Chak lè m di misye ba dlo, li pa janm ba dlo menn. Kounya bèf la vin ansent. Kounya lè pou bèf la fè pitit la menn. Oh oh, bèf la pa janm pa ka ba lèt menn. Lè y al prije tete bèf la menn, e lèt ap prije bay. Tris monchè, istwa sa tris wi. Men si nou konn sa k pase m la maten an. Sa k pase? Depi pandan m pral Mibalè, machin mwen pran pàn papa. M mete l sou djak, m bay ranje kawotchou a. Kounya la, m te wè m bliye si m pran pàn kawotchou. Kounya e lè m start machin mwen m annik ale, e lè m rive Mibalè lè m gade m wè e sou djak m ye. Woy! Ou pa fè aksidan? Woy! Gad on koze! Ah oh mesye, konsa menm bagay. Oh, ou pa fè aksidan, ou pa mouri? Pa mouri menm frè. Oi. Yo, bay ou te ka mouri ou pa janm rann kont si w mouri menn. Oh, pa serye monchè, Ou pa pa mouri menn. Ki ou pran kouri machin sou djak ou pa mouri. Pa sa monchè, fè bay zonbi respè. Ah, ah monchè menn. Mesye. Oh, on mò vivan w ye la. Sa kontan. Menn. Ah, lavi se lanmò. Lavi a chita anndan lanmò a. Janm nan mawon wi. Vre. Oh oh oh. Alo tristès kè kontan papa. Tonton, ou wè m la? Mwen menm frè. Oh mesye, a pale de sa pou m di nou menn. Sa w konnen mesye, yo. Di nou non baz. Ah, vye trip bon bagay monchè menn. Yo man menn. Man m gen 5 pitit menn. Ah, li kite nou 3 menn yo pou n al chèche bèt menn. Nou met 2 nan inivèsite menn. Epi 4 4 al lekòl menn. 3 yo ankò wi menn pou fè manje ba li papa byen Sa tris menn. Pitit li mò. Sa tris monchè, sa tris, sa tris menn. Oh 5 wi. Sa 5 la sa manman w gen li fè tout moun ap fè sa. Wi menn, ah monchè menn. Ah. Pa an demisyone, sa e pa an demisyone monchè. Ah alèz monchè. Mesye, e m di nou yon bagay, sa k rive m demen. Di nou non. Lè sa m te gen 17 an. Ou pa janm pa pran ste menn. Ah monchè menn. Gon motherfucker t ban m yon zoklo. Oh. Tèt mwen te kale lè sa wi. Sa w fè misye? Pou jous kounya mesye tèt mwen pa pouse cheve. Ki laj ou gen kounya? 12 ans. Sa gen menm bro, e pa tris bro. Ti mò, kòman w ta vle m pa tris menn? Pou n gon ti menm mizè sèlman n ap mode pase ladann. Adje. Ki menm pa nou rele mizè. Ap rele team nan team mizè mesye. Mesye m gen 2 jou depi m pa janm dòmi non. Oh, sa k fè sa menn? Ah, m pa kam monchè, m pa kam frè. Yow, te ka ban m kouche lakay la pou m fon ti dòmi frè. Gran papa m vini menn. Mesye, bagay nou pa kwè mesye, m kap di nou nou pa kwè m mesye. Nan mwens ke 5 minit, misye fè 2 jou ap pale. Ou pa janm fè l mal? M rete mwen menm, m rete mwen. Depi jodi a m nan mawon. Oh, sa n ap fè la mesye? M ap pran tout, m ap pran tout.